sa dous kou yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pa janm konte. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt. Pou granmèsi. Non, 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 m pa damou l ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Non, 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 m pa damou l ankò. E sa m te vle sa. Non, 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 m pa damou l ankò. Non, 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 m pa bezwen. Trè bèl kout, m espere nou kenbe la. Ki yon di? Mi amor! Kanpe, kanpe, kanpe. Sa gen la? Ou deplase, ou kite m kanpe, w al pale a fanm. Mesye, m te di w eskize, yon apèl m te resevwa. M pale w, m pale w. Sa gen? Lè l wè lakay ou e kadna w ap vann wi, sèl. Ta byen itil ou m ta ba w manje paske m wè w nan gran. E ou menm Neldo, èske ou renmen Mia tou sa? Fanm sa e kè m wi frè m. Ki bagay fanm sa ap di la menm? Yon fanm pase mizè avè w rete nan fucking chet Mia, nan fucking chet Maya. Ki yo M pral travay moun. Mwen ki pran ti gason, mwen ki. Pat nèg, pat nèg gen cheve jòn, tankou nèg ki dòmi, tankou. Gazzman. Koulè, koulè sa. Ok. M pa twò konn koulè non. Mwen sonje tout pa yo. M santi m kanpe la twòp. Poukisa? Ou janm konnen m te renmen kanpe nan lari? Pa fè sa. Pa fè sa, ok? Poukisa w pouse m konsa? Ah? Antouka, so m ap rele w pou n pale plis. Ok? Cheri, wi, cheri. Ou prè cheri? C'est pour toi, baby. Ah, chéri. M di w sa deja, baby. Yeah, ban m di w. Talè cheri, m ap rele w aprè. Avèk kiyès w ap pale la? Yon zanmi m wi. Avèk yon zanmi w jan m wè la, ban m wè non. Ban m wè. Poukisa? M konn nan telefòn ou? Ban m wè. Pa fè m sa. Oh, sa k pase w la? Sa w fè m konsa? M pa konprann ak kiyès w ap pale la. M di w deja yon zanmi m. Sa w bezwen konn plis? M ap parèt, w ap pale avèk yon moun, kote ke w ap di l ou p ap twonpe l, ou p ap sesi, ou p ap sela, epi avèk yon zanmi w t ap pale. Ki jan de zanmi sa yo? Ou tande m ap di ke m p ap twonpe l? Mete m alèz, di m ki jan de zanmi sa yo. Ou konn konbyen tan m te fè dèyè w la la? Sa k pase menm? Kòman? Plizyè fwa w poze m kesyon sa k pase. Sa vle di, e pa sèl mwen menm ki la? M pa konprann sa w ap di la. Just di m sa k pase a. Anyen cheri. Sa vle di ou gentan bliye tout mizè m pase pou ou yo? Kijan nou fè engra konsa nou menm? Manman m ap bat mwen, donk li sispann sèvi avè m nòmal pou ou epi ou menm w ap twonpe m, pa vre? Se konsa nou ye menm? Pa manyen m, pa pwoche m. Bon sak pase m la jodi a humm Gade m chita la map plede gade foto ti gason li pa ti gason di non eeh genlè m renmen ti m pa ka kwè bagay sa. Yèdwa fòk mwen bon m pa renmen l vre. M pa renmen Ded. Bon fò moun nan ka konprann lè w pa renmen l. Li valè ti gason an. Pase fò m jwenn nimewo li, fò m jwenn nimewo l. Vle pa vle fò m jwenn nimewo l. E m konn kote m pral jwenn nimewo li. Tande, pa fè sa. Tande sa m ap di w lan. Ou t ap pale, m te kite w pale. Ban m di w cheri, poukisa plizyè fwa m ap swiv ou ke ou pa janm fè m konfyans nan relasyon an? Sa k pase? Ou panse ke si m pa t renmen w, nou pa t ap kite deja? Gen anpil bagay ke w fè nou te ka bay vag deja. Byen ke tout sa w fè yo se fòt mwen, men nou te ka gentan separe deja. Silvouplè. Silvouplè kisa? Tande m cheri, silvouplè. Tande m. Ou pap chanje ok, ah pa manyen m. Baby, w ap pale a mennaj ou cheri. Mennaj mwen, mennaj mwen a moun yo. Epi tou sak pi bèl la, m tande Loudji ap di li renmen TMJ. Bon sa fè m pa wè Loudji renmen ansanm a TMJ pou m ta jwenn. Se pou m ta jwenn a Loudji. M tande l renmen TMJ. E lè l renmen a TMJ a, a kiyès m pral renmen? Mwen menm m pap ret a Dedou, m pa bezwen di. Menm si se zanmi l ye, m pa konn sa Dedou pral fè, si y ap gate zanmi ou pa, men m pap ret a Dedou vre. M tande l ap di l renmen l. Kounya e Loudji panse l ka gen nèg sa vre? Fyèl mwen pou Loudji ta pase pou ta renmen a nèg sa. Hee! Genlè m fou. Apa e pou kòm m ap pale? M ap M ale tande. Gade ti gason sa pran tèt mwen. Al regle koze m pitit. Ban m retire pou m ka wè w pi byen cheri. Ban m di w, tout sèl sa m bezwen nan men w, jis fè m konfyans a 10 pousan. Epi w ap wè relasyon mwen menm avè w lan pa gen relasyon ki pi bèl ke sa. M pale avè w cheri, poukisa m pa ka kenbe l? M ap tande w wi. Men ban m linèt mwen. Anyen nan bouch ou pa verite. Kòman sa baby? Fè w konfyans. Epi apre sa m ap tande w ap pale a yon lòt fi ankò. M ka pale a yon moun, men pa a mwen cheri. Pou depans yo pa janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt pou granmèsi. Non, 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 m pa damou l ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Oh, Dadou wi. Hein, sa k pase? Sa misye fè w la? Li pap chanje. Sa k pase? Sa k genyen? Ay, ou konnen mizè m pase a Dadou. Dadou jwenn mwayen l ap twonpe m. Oh, pou misye gen bèl timoun sa nan men pou l ap twonpe l? Baby, kote zanmi w lan? Kiyès sa? E, Loudji m pa wè l avè w. Loudji, bon sa w gen nan Loudji la? Se madanm ou menm cheri. Non, sa w gen nan Loudji? Se madanm ou pou li baby. Atansyon tande, tifi sa m pa fye l non. W pa bezwen pale avè l ankò non, m pa bezwen pou zanmi avè l ankò. Kòman sa? M pa bezwen zanmi avè l, li pa bon timoun menm. Epi tou li pa yon zanmi pou mwen, m just mande w pou li. Bon m di w li pa bon timoun, ou pa bezwen nan mande m pou li ankò. M pa t konn nan pale avè l non, se TMG ki konn pale avè l. Kòman TMG konn pale avè l la? E zanmi TMG li ye? Non, m kwè yo konn ap pale de bagay m kwè. Swa l renmen TM konsa oubyen TM renmen l. Kòman l renmen TMG an? Kòman TMG renmen l lan? TM pa ka renmen l cheri. M pa wè TM kite men l la pou l renmen epi tou TM. Epi tou dènyèman la mwen menm avèk Mayson pale avèk misye. Pa kapab. Oh misye pap chanje vre. Oh oh. Pa kapab ankò. M pa konn sa m fè. W konnen mizè m pase a Dadou. E pa anyen non lè nèg la mawozo li toujou bezwen plizyè fanm. E sa pou rive misye wi menn. M pa ta kwè Dadou ta fè m bagay sa. Enben ou pa ka kite Dadou ap pote w ale konsa non baby. Ou konnen m renmen Dadou. Oh ou renmen yon moun ou renmen pou l ap fè w pase mizè konsa. M pa renmen sa men wè fò m jwenn misye ankò pou m repale avèk misye papa. Ah misye pap chanje non. M pa konn sa m pral fè la non. Genlè fò m ta fè yon kèlke jou ka marenn mwen an. Letan ke m bliye l m pa pale avè l. Kèt mesye. Fò m jwenn misye. Kote w pral la kounya a? Lè m ap monte kot zanmi m nan wi. Gade, pa kite pwoblèm sa pote w ale nèt non. Dakò avè m? M ap swiv. Jere mari w epi tou pou konn sa pou fè. Epi mwen menm tou m ap pale avèk misye. Misye pa ka ap fè tout bagay sa yo konsa, l ap twonpe w, bagay bèl timoun sa. Oh oh. Zero pou Dadou papa. Mèsi wi, m ale wi. Enben oke baby. Enben oke cheri, pa gen pwoblèm. Dakò? Enben pòte w byen tande baby. Oke cheri. Oh. Kòman sa cheri? Se pa anyen cheri. Jis m wè plen plen lòt tifi sa fè TMJ pa renmen lòt tifi e li menm la li renmen an. M pa konprann baby. Ah cheri pa pale de sa, pa pale de sa cheri, kite sa. Kòman fè ou vin sou bagay sa dirèk? TM kite w pou l renmen. Wè bouch mwen chape. E pa avè w m renmen? E si pa avè w m renmen? Kòmanse pa ka konprann bagay sa non. Ann kite sa anben. M mèt ale? Ou anvi ale? M bezwen ou konnen m pral jere yon bagay. M pa konprann ou menm cheri. Sa k ap pase konsa? E ou k ap fè pil diskisyon la. Diskisyon sa rele diskisyon cheri. M ap pale avè w diskisyon. Egzakteman. M pa wè poukisa w pale anpil la non. Ou wè bouch mwen chape. M jis di èske. Gon grenn bagay m ap di w. Ni pou TM zanmi m, ni nenpòt nèg lan. M pa nan krèk avèk madanm mwen. Ah monchè sa li la wi, okontrè. Non. Ah m pa pale avè l non. L ap twonpe m bagay sa yo. Ou konnen sista, avan yè m pral kote l la, pandan ke l ap pale nan telefòn epi m pa ret nan do l, Pa de bagay m tande l ap pale yon demwazèl, m pa konn kiyès. Men m tande l ap di l e sèl li l genyen. Ebyen misye fè je l chèch. Ah m pa konn sa m ap fè, m p ap di l anyen non, m ap tann ou konnen. Ou konnen m gen yon pakèt tan avè l, m pa ka kite l konsa. E pa sa non. Ah n ap ranje sa. Donk m ap pale avè l. Epi pa gen. Bonsoir. Sista, talè m ap pale avè w tande. M gen yon moun ki ap pase la. Hein? M a rele w, m a rele w kòkòt. Salye tati pou mwen. Ok. Ah, m te byen bezwen. Eskize si mwen jwe sou ou. Te byen bezwen w la. E, tankou, ou menm, anyen ou pa gen pou fè? Kòman sa? M ta gen, m ta, ou ta ti sè m, oubyen sò ya, m pa konnen si w pi avèk si m pi gran ke ou. M ta wè ou ta yon nèg ta fè w soufri konsa menm, m ta bat ou wi. Ou gon nèg. Avan, avan yè, m jwenn la yon fanm. Talè, talè, chita non, m ap chita. Ou ofri m chèz fasil. Mwen menm lè m pale, mwen menm fò m jwenn manje. Lè dayè m sot. Chita! Ah, fò ta ban m yon bagay avan. Non, kòm m Enterese, ban m bagay. Dayè m sot ap manje yon de grenn de pa mwen la, wè nan chache m ap manje. M di w chita. Ok, chita bò kote la. Wi, ban m di w. Nèg sa, avan, avan yè. M tounen ankò. Ou oblije ap fè tout bagay sa yo sou mwen, chita byen. Fò m, oh. M pa sou sa w. Non, ou mèt chita. Ki, bon, m ap pale avè w w ap deplase. Non, ou mèt chita. Ay di m pa moun. Se pa sa, ou mèt chita. E sak chabon lan k moun, bèt lèd nou e sa m wè a. Madanm ou. Kòman? Cheri, a pito di mennaj pito cheri, ou ko pase m bag, w ap di madanm ou. M pa renmen sa. Antouka baby, so m gon bagay m pral jere la, m ap kite w la m ale. Kòm ou devan lakay ou, m ap rele w tande. Anben ok cheri, pridan wi. Yeah, pa gen pwoblèm. Gad jan l frekan madanm li. Yo al panse mwen renmen l. Konnen l pa konnen. Sa w ki t ap fè w soufri. Sa w t ap di m? Avan avan yè, m wè l a yon fanm. Avan yè, m wè l a yon fanm. Lotrejou, m wè l a yon fanm. Apre sa, m vin kwaze l avè w. Lè m fin kwaze l avè w, m fin pale avè w, m jwenn l ap pale a yon lòt fanm ankò. On sexy mèg! Tale, tale. De kiyès w ap pale? De kiyès? Ou gen de nèg? Men m pa bagay w ap di la, m pa wè l sanble mennaj mwen. Enben si w gen de, l gen nenpòt 16 oubyen 12, sa pa pwoblèm. Èske w konn mennaj yo a? Ti gason ki rete nan gwo kay anlè a. Ou pa t sonje yon lè ou t ap pale avè l, ou ta pral konsa lè m t ap pale li pouse w epi l vire do l? M pa sonje. Si patnè t gen cheve bagay la, tankou Gazzman. Bèl ti gason nwa m nan wi. Sa m avè l depi lontan wi. Si w di sa bèl e mwen menm sa m ye? Bon, m pa konnen. Se pa w pa konnen, mwen avè w k ap pale. Èske w sire de sa w ap di a? Si w di sa bèl, mwen menm sa m ye. Tande m non, tande m non. W ap pale avè m sa m ye. Èske w sire de sa w ap di a? Si w di l bèl, mwen menm sa m ye. Mwen menm sa m ye, si w di l bèl. Ok, w pale, w pale ti gason. Lè w ap pale, di m bo menm menm. W pale ti gason. Ban m di a non. Èske mennaj mwen k rete nan gwo kay lan, kote k gen 3 chyen yo? Oh, sa gen kay tou. Genlè li k dezyèm chyen an. Pa m pa ta kwè l ap fè w sa. Li menm. Kisa l fè m nan? Ou te wè l avèk kiyès? M wè l twòp, m wè l twòp fwa, m pa ka fin di w. Mwen men moun plis wè l avè l la se yon sexy. Kote, ou ka ban m kot sexy sa rete? Kòm m konnen w okouran de tout sa k ap pase. Eksplike m ki sexy, ki, m pa konnen, eksplike m demwazèl la. Yon sexy, li wo, m pa ka fin di sexy paske Ayiti pa gen sexy. Li mèg, li ti zo, ti zo mouda l. M pa ka fin di men li pa lèd. Kijan w wè l? Èske w wè l pi bèl ke mwen? Li pi anfòm ke mwen? Li gen yon gwo kay? An palan de sa, m te renmen jan w te fè l yè swa a wi. Se vre? Pou mwen chak lè nou fache aprè sa nou byen pi byen fèt. Fi gaye nan betiz w ap pase m. Kòman sa? Ou panse M ta prete m di yon bagay konsa san e pa vre? Kijan w santi l menm? Kòman pou m di kòman m santi? Jan m te santi l la? Ah. Kòman w konnen? Baby, ou konnen m gon bagay pou m di w. Se vre? Anben menm la pale ansanm avè m cheri. Li pi gwo ke ou pi gwo. Ou pi gwo, pi gra. Nòmalman, tout bagay anfòm ou menm. Men li menm pou bèl la, menm ou pa ka parèt anfas li. Li bèl. Li pi bèl ke mwen. Ou konn, ou konn. Gade m pou wè m. M pa konn si w bouzen men. Pran tan w pou w gade m. Oh, m pa konn si w bouzen men bouzen konn bèl anpil. E sa konn di sa. M pa ta kwè. E fanm lavèl la m pa kwè l gon sèl nèg men map swiv tou gon gen yon lòt moun li renmen nan baz la baz baz mawouli a Sa vle di la kounya la m fin pale m pa konn sa wap fè si wap banm yon ti bagay. Ou manje deja menm? Ah yon ti yon ti yon de grenn ale ki yon moun te banm nan sachè la wè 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 m tap eseye frape l la men m jwenn kole la m poko ka bwè anyen bagay yo chè. Enben kenbe sa nan men w non, w ap wè yon ti dlo. M ap tann ou wi, bon m di w non. Depi w gen nouvèl ti dam sa a, ou konnen lakay mwen anlè a. Sa w bezwen de li kounye a? M bezwen, m fè foto l menm pou mwen. Ou gen telefòn? Ban m sa non. M pa ka ba w sa, sa e mari m ki te ban m. Mari w? Ok, m pa gen telefòn. Ebyen lè w wè l fè yon fason. M ap fè foto pou ou paske DG nan tèt mwen e kamera. Ebyen m ap tann ou wi. M ap fè foto l pou ou. Ebyen m ale wi. Pa gen pwoblèm. Men m di w sa menm la, renmen avè m. Non. Pa vreman avè w, ale non. W ap trip sou mwen kounya? M pa t ale. Mèsi bokou. Dakò wi. Kounya sa m. di w ap twonpe m. Nèg yo di m fanm sa dous kou yon rapadou. Non mwen potko janm goute fanm sa. Pou depans yo pa janm la pou li yon jou. Aparans twonpe m, aparans fè m sòt pou granmèsi. Non, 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 m pa damou l ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Non, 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 m pa damou l ankò. E sa m te fè bebe pou m merite sa? Non, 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 m pa damou l ankò. Non, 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 m pa bezwen l ankò. Non, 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 m pa damou l ankò. E sa m te fè bebe pou m merite sa? Premye fwa m ansanm avèk yon fanm, m pa ka pale de li nan baz. M santi m raz, chak fwa m pale de li m pran gaz. Mara, kòman w ye? Sa w gen? Jan m wè w pase, w genlè t ap, ou genlè pa t ap rele m. Ou te la?